Sa poko rive w pou w viv yon eksperyans konsa? Ou zanmi yon moun epi nou planifye lè nou devan moun n ap tankou chen manje chen. Men lè nou an sekrè oubyen nan fènwa a, hey! N ap tankou Romeo et Juliette. Ebyen se egzakteman sa k rive antre Donald Trump et la Chine. Ou ka remake ke Donald Trump se youn nan nèg ki pale la Chine mal pase tout lòt moun. Misye pa vle wè la Chine. Men èske w ap kwè m si m di w ke Donald Trump ou ankò òganizasyon Donald Trump lan yo enpòte plizyè milye tòn machandiz soti an Chin detanzantan? Poutan, menm Donald Trump sa a siyen yon pakèt dekrè ki pou entèdi Ameriken yo achte an Chin an premye, sa vle di yon ansanm de mezi ki pou priyorize acha Ameriken yo men pou yo pa achte an Chin, yon fason pou yo pa ogmante ekonomi chinwaz lan. Non, ou pap kwè m. Men s on reyalite. E sa k dwòl lan, se ke bagay sa yo prezidan Donald Trump achte an Chin nan, se de bagay ki pou dekore otèl li, dekore gòlf li. Waw! Donald Trump gen gou, l achte bèl bagay e sesi, li pa achte yo Ozetazini, l achte bagay ki enpòte. Èske Donald Trump sou blòf avèk pèp ameriken an oubyen èske tou gon bagay ki pa mache? M pral eksplike w. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? M pap janm sispann di nou mèsi pou sa nou fè m ye paske si m nan nivo sa a jodi an se gras a ou e se sa k fè m ap kontinye di w mèsi. Pandan w ap kontinye like videyo yo, pataje yo, li enpòtan pou m raple w ke m ap travay pou ou. Pa neglije kite kòmantè yo pou di de kisa w ta renmen m pale e m garanti w m ap fè sa w mande m nan. Prezidan Donald Trump se youn nan prezidan ameriken li menm ki te pozisyone l klèman ke li pa renmen Lachin. E li pa janm neglije di sa nan anpil deklarasyon l ap fè swa sou Twitter oubyen sou nenpòt lòt platfòm ou ankò lè l gen mikwo dirèkteman, li di l aklè ke mwen pa renmen Lachin. Dayè, si n ap gade kesyon kowonaviris lan, Donald Trump li menm li di an gran jan ke viris lan se yon viris chinwa. Li repete sa plizyè fwa e anplis li toujou pèsiste e ensiste pou l ogmante sanksyon sou peyi Lachin paske li di ke Lachin se youn nan peyi ki reprezante yon menas pou Lèzetazini. E kounye a, avèk dosye Hong Kong sa a ki vin melanje Lachin avèk Lèzetazini vin fè Donald Trump pi move toujou, pi andyable. Men ki lorè panse, m pa konn si fransè m nan bon, ke Donald Trump, otèl li yo, biznis li, te ka ap enpòte dè machandiz soti an Chin detanzantan e sesi, dè milye de tòn de machandiz. Nenpòt antrepriz ki enpòte nenpòt sa li a soti nan lòt peyi pou rantre Ozetazini, li sipoze founi yon ansanm de done ke otorite peyi a egzije. Sa a m kwè se nan tout peyi, fòk yo konn kote machandiz la soti, kiyès li pral jwenn, konbyen kòb li achte, etsetera. Ebyen se la a yo t ap dekouvri ke gen anpil tab, anpil objè dekoratif, yon pakèt bagay ke otèl Donald Trump yo, yo achte an Chin. Donald Trump te ka ekskize l ou ankò defann tèt li pou l di non, se pa mwen k ap jere otèl yo, se pa mwen k ap fè X ou Y, men li klè ke staff prezidan Donald Trump lan yo di ke pèsonn moun pa gen dwa kite sa k ap vann Ozetazini pou al achte an Chin e yo menm egzije ke enstans ki nan leta yo, antite federal yo, yo achte sèlman Ozetazini. Sa vle di pou yo ta achte yon bagay an Chin, fò yo ta pwouve pa A plis B ke bagay sa a pa genyen Etazini ditou pou yo ta ka achte l an Chin. Men poukisa le prezidan ki toujou ap preche Make America Great Again, poukisa se li menm ki deside fè bagay sa a? Èske sa se yon trayizon? Èske anba anba prezidan Donald Trump pa gen afè l l ap regle pandan l ap pran pòz frape lestomak li? Antouka, apre youn nan dènye gwo lo machandiz ki te rantre, Donald Trump te twite byen rapid pou l di li antann li ase byen avèk gouvènman chinwa a. Donk sa a se yon aspè nan prezidan an ki fè anpil moun ap mande, Mesye le prezidan, èske se yon moun ki vrèman konprann ke l ka manipile tout moun? ou ankò èske se yon moun pafwa ki pa byen nan tèt li, jodi an la a li pwouve w li te agoch epi demen si Dye ve ou wè l vire adwat san rezon ou ankò san eksplikasyon ki fonde. Byen avan n ale pi lwen, li enpòtan pou n konn yon bagay. Lèzetazini ak Lachin se 2 peyi ki kondane pou yo viv ansanm. Poukisa mwen di pou viv ansanm? Paske yo se 2 pi grand pwisans ekonomik. E Lachin li menm pou sa l reprezante an tèm de sa moun ap itilize, an tèm de pwodui ke n ap konsome, donk li evidan ke pa gen peyi nan mond lan vrèman ki ka pa kolabore avèk Lachin. Dirèkteman ou endirèkteman, w ap kolabore avèk Lachin. Èske w ka konte ki valè bagay ou wè k make Made in China? Èske w ka konte ki valè bagay ki soti an Chin? Soti nan aparèy elektwonik, pase nan sa moun ap mete sou yo, vire nan lòt bagay machin ke n ap itilize pou endistri, yo tout, yo soti an Chin. Sa vle di, Chin ki vin yon anpi jodi an, li pa vini paske yo fè l favè, men se paske yo travay di e yo ekspòte plis pase nenpòt lòt peyi. Ou pa bezwen fè gwo matematik pou konprann ke yon peyi ki pa pwodui, se yon peyi ki pòv. Donk, si ou pa pwodui, ou pral fè kisa? Ou pral enpòte. Donk, plis w ap enpòte, se plis w ap vin pòv, paske lè sa a, ou p ap ka genyen anyen an tèm de pwodiksyon ki fèt anndan peyi a pou moun yo jwenn travay. E lè w enpòte plis, ou pral fè tou, pri pwodui ou genyen o nivo nasyonal la, li vin pèdi tout valè l. E se sa ki rive ansanm avèk nou ann Ayiti. Nou enpòte bokou plis ke nou ekspòte. Kounye a, nou vin gen yon peyi ki pòv. An nou sipoze ke peyi Dayiti te gen posiblite pou l ekspòte plizoumwen 40 pousan pa rapò ak tout sa l ap enpòte. Nou pa t ap yon peyi rich, men nou t ap yon peyi ki gen ase de fòs pou nou negosye o nivo komèsyal ak yon pakèt lòt peyi. Ann imajine jodi an, Ayiti nan nivo l ye a. Pandansetan, tout tan n ap tande y ap di Ayiti te la perle des Antilles. Daprè ou, ou konn kisa k fè yo di Ayiti te la perle des Antilles an? Premyeman, se paske Ayiti te ekspòte yon pakèt koton, yon pakèt kafe, yon pakèt kakawo, yon pakèt sik. Lè sa a, Ayiti te vrèman konsidere kòm yon ti tou richès. Li te konsidere kòm yon ja, jan n di l an kreyòl lan, yon sous kote tout lòt peyi te anvi vin pwize nan sous sa a. Paske nou te ekspòte anpil. Sa te vin fè nou otomatikman rich. Men jodi an, nou prèske pa ekspòte anyen, ou ankò, nou ekspòte move imaj vè lentènasyonal, sa vin fè tout touris pè vin vizite paske nou konnen nou sou yon il, youn nan resous ke nou ta ka genyen se touris, paske lòt peyi ki tou pre nou yo tankou Kiba, Repiblik Dominikèn, yo menm prensipal resous yo se sou kesyon touris, paske se la yo fè plis kòb. Poukisa Ayiti pa ka fè l? Se paske Ayiti montre yon imaj ki totalman lèd bay entènasyonal la. Ou pral di m se paske gen pwoblèm ensekirite. Atansyon! Ensekirite wi, men Ayiti pa sèl peyi ki genyen ensekirite. Moun mouri nan tout peyi, moun tire moun nan tout peyi. Donk, moun toujou al vizite. Se paske peyi sa yo, yo jere imaj, yo jere ki enfòmasyon ke y ap sikile. Men malerezman, nou menm k ap bay enfòmasyon de Ayiti, nou menm ki gen mikwo, nou chwazi sa ki pi mal yo, pi lèd yo pou n di de Ayiti. Antouka, sijè prensipal la se pa t Ayiti, men kòm etan done nou se Ayisyen, li enpòtan pou n fon ti pale. N ap raple w ke Donald Trump ansanm avèk Lachin, anba anba, yo toujou gen ti afè yo y ap regle, pa bliye, Donald Trump se yon businessman, se yon nèg ki toujou ap chèche kote avantaj li ye. Se sur ke si l verifye pri yo, li wè Ozetazini bagay la vann 1 milyon dola, Lachin li vann 500 mil. Donk ekonomikman palan, se sur ke l ap vote pou l pran sa ki an Chin nan paske benefis la li konsiderab. Donk businessman se konsa yo panse. Yo toujou gade kisa ki nan plis avantaj ekonomik yo epi pou yo fè chwa sa. Men politik lan li menm li pa mande sa, politik lan menm lè l te vann pi chè an Chin, pou ka defann, pou ka montre tout moun ke ou se patriyòt, ou sipoze pran l Ozetazini, yon fason pou ka travay ou ankò kontribye nan ekonomi amerikèn nan. Se sa liy politik lan li menm li mande, men kounye a w ap wè lè w mete yon businessman kòm politisyen, rezilta l ap bay la se petèt rezilta ke w pa t janm atann. Se sa k fè, Donald Trump li menm pa care de kantite moun k ap mouri, li menm li wè l on lòt fason. Li di fòk tout biznis ouvri. E se nòmal, se yon businessman, ou pa ka kont li. Donk lòt moun ap defann lòt bagay, li menm l ap defann ekonomi, ki trè bon, men nou konnen lavi moun yo pa ka pase an dezyèm apre ekonomi an. Fòk se lavi anvan e apre ekonomi, paske pa gen ekonomi san lavi. Malgre m konnen si ekonomi an li mouri, li pral retire anpil vi, men nou ka toujou travay pou nou repare sa. Se lavi dabò, epi rès bagay yo ap vin aprè. Antouka, ki kote Donald Trump vle rive avèk Lachin? De tout fason, premye manda prezidan Donald Trump lan prèske rive a tèm, si toutfwa li pa prezidan ankò, se si ke bagay sa yo n ap pale yo dans le passé. Men pandan l prezidan an, li gen anpil pouvwa e l ka fè anpil bagay. E kèlkeswa desizyon li pran, li gen repèkisyon sou yon pakèt moun, ikonpri mwen menm avè w, menm lè petèt ou p ap viv Etazini, repèkisyon yo y ap fèt sou ou. Si w rive jiske la, se paske ou te renmen sa k ap di a. Kounye a w rete pou w pataje l e sitou, kite yon like sou videyo sa a si w pa t ko fè sa. Verifye èske w toujou abòne ak kanal la paske se sa ki pou pèmèt ou toujou jwenn videyo yo an premye lè m lage yo. Mayo bonjou bonswa entènèt yo, yo disponib pou ou menm e nou konte bay plizyè moun ki enterese sof ke nou poko ka voye yo Etazini, Kanada avèk lòt kote yo akoz kesyon kowonaviris lan. Men otomatikman yo ouvri n ap ka voye mayo pa w la pou ou paske nou konnen w ap apresye sa. Non pa m se Kestel Dorlean. M renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou lòt videyo.